W ap fè foto pandan yon bon moman, men ou pa reyalize si w kite stad debitan an deja. Eben, nan videyo sa a, m pral pataje avè w 5 siy ki montre ke ou pa debitan ankò, ou se pwofesyonèl kounye a. Si gen youn ki gen rapò ansanm avè w, pataje l avèk nou anba a. E dènye a, se li menm ki pi enteresan. Gad tout videyo a. Premye siy lan, ou pa fè foto sou mòd otomatik ankò. Ou fè foto yo sou mòd manyèl. Ou konn kijan pou fè reglaj ou yo ase byen. A chak fwa ou nan yon pozisyon pou al fè foto, ou fè reglaj ou yo san w pa menm vrèman panse avèk sa. Ou gade sèn nan, ou wè kantite limyè ki genyen, ou wè kisa w vle fè a, ou wè kijan w pral pozisyone sijè w la, epi ou fè reglaj ou. Sa yo se de bagay ki vini avèk eksperyans, avèk pratik. E si w se yon moun ki rive nan stad sa a, m ap felisite w, ou se yon pwofesyonèl. Dezyèm siy lan, se ke ou kadre foto w yo pi byen. Yon bagay ki ase minim, ke anpil fotograf pa prete atansyon avèk li, ki se kadraj, jan w kadre foto w yo. Anpil fwa, yon foto te ka bèl, men jis paske fotograf la te mal kadre l, li gate l, li pa enteresan ditou. Mwen pale nan sa nan yon lòt videyo, kote nou di ke foto la, li genyen 3 liy orizontal, 3 liy vètikal ki kwaze, ki pase ladan l, e chak pwen kote liy sa yo kwaze, yo rele yo pwen fò foto la. Fò w make sure ke lè w ap fè yon foto, w ap eseye montre yon bagay, ou make sure ke sijè ou vle montre a, li tonbe sou youn ladan yo. Foto la ap pi enteresan, e gen yon pakèt fason w ka fè sa pou kreye de foto ki bon pou je gade. Si w se yon moun ki fè sa san w pa menm aktive gri yo nan kamera w la, ou just panse avèk sa, ou gade sèn nan, ou byen kadre, m ap felisite w, ou pa debitan ankò, ou se pwofesyonèl. Byenvini! Twazyèm siy lan, se ke ou travay foto yo pi senp. Mwen sonje lè m t ap fèk kòmanse fotografi, m te toujou ap eseye egzajere nan fason m ap travay foto a. Se foto moun, eseye travay li twòp, fè twòp bagay ladan l, gate l. Yon foto ka te bon, ou vin fè l pa bon. Konsa tou, li te ka pa t si mal, men ou vin fè l bon. Men ou dwe konn kisa w ap fè a. Se pou sa, m toujou ankouraje nou travay foto nou yo le pli senp ke posib. So, li bon pou w gade sou lòt travay lòt moun, pou kapab pran ti detay ladan l, epi mete nan pa w. Men pa egzajere bagay yo. Si ke ou ale, ou pran yon foto, fòk ou make sure ke foto w la li bon depi lè li fèt. Depi kote ou fè l la, ou gentan konnen foto sa li ok. Ti detay ki mande korije ladan l yo, se de bagay ase senp. Ou pa pral fè twòp bagay egzajere ladan l. Si w wè l pa bon, li te ne pa t bon. Ou pa bezwen al eseye korije l. Refè foto a pou l ka bon. Ok. Katriyèm pwen an, se ou fè kritik ki onèt. Mwen sonje, lè m te fèk ap kòmanse, m souvan gade foto yo avèk je pa m. M pa panse avèk kisa moun ki fè foto sa te gen dèyè tèt li. Kisa l te vle montre, poukisa l fè l konsa. M te panse, si yon foto pa fèt jan m imajine l la, li pa bon. E poutan, li vrèman pa sa. Paske fotografi se yon ar. Ou vrèman lib pou fè sa w vle. Avan ke ou korije oubyen jije travay yon lòt moun ou wè, ou panse avèk kisa l te vle montre. E pa paske li pa travay li konsa, jan w panse a, jan w konn fè l la, ki fè l pa bon. Chak moun travay an fonksyon de jan yo konsevwa, jan yo wè, jan yo te, sa yo te vle montre a. Se konsa kliyan yo ap chwazi fotograf yo an fonksyon de sa yo pi renmen an. So, nou tout pap janm kapab travay menm jan. Anpil fwa, fòk ou mete ou nan pozisyon yon moun pou kapab konnen poukisa l te fè sa. Se yon bagay ki ap ede w anpil. Nou rele sa sajès. Senkyèm epi dènye bagay, li menm ki pi enteresan, sa li menm se garanti. Si w rive nan pwen sa a, pa gen dout, ou se yon pwofesyonèl. Lòt debitan nan fotografi vin kote w, yo vin mande w konsèy. Mwen menm, mwen bay tèt mwen yon prensip. M pa pran konsèy nan men moun ki poko fè sa m vle fè a, oubyen ki pa nan pozisyon mwen menm mwen ta renmen ye. Sa vle di, si w twouve w nan pozisyon kote moun vin mande w konsèy, yon moun k ap eseye antre nan domèn ke w ye a, se paske li menm li wè w ap fè anpil pwogrè epi w ap byen travay. Sa ki pwouve ke ou se yon pwofesyonèl, moun nan pran w kòm modèl oubyen egzanp li ki fè li vin mande w. So, ou dwe ede moun sa yo epi pran sa gwo paske travay ou yo pa an ven, ou se pwofesyonèl. Si ou kapab rive nan pozisyon pou w ap ede lòt moun kounye a, Fè l, just fè l. Li vrèman enteresan. So, guys, an gwo, se sa m te pote jodi an pou nou. M te vle fè videyo sa le pli kout ke posib. N ap jwenn plis videyo sou chanèl mwen an. E nou ap kontinye travay pi plis pou nou. Pa ezite, m ap kite link tout materyèl mwen itilize yo. Nou kapab tcheke yo, paske mwen nou mande m yo anpil, anpil, anpil. Abòne avèk chanèl la. N ap vini avèk plis bagay toujou. Tchaw, n ap wè nou nan lòt videyo.